swa, mes amours, sa depan de lè nou pral gade ti tèt videyo sa. Se aktris pa nou an Rose ki vini avèk yon ti tèt prank pou nou. Mwen sot pale ansanm avèk Melissa, li rele m, li di m li nan wout t ap pase lakay mwen. Kounya m tou prepare ti tèt prank sa pou li. Ok Melissa di m l ap vin lakay mwen. E yè l te rele m, li te di m l ap vini, li pa t vini. Jodi ankò li di m l ap vini. Mwen pral prepare ti tèt prank sa pou li, m wè l fè pòz mwen fache. E pa menm, m pa menm, m pa fè pòz mwen fache non. M pral di l sa l gen l mache lakay mwen konsa, se zanmi l mwen ye. Ok! Prepare nou pou ti tèt prank sa. Pa bliye abòne, like, kite yon ti kòmant pou nou di m sa nou panse de ti tèt prank sa. Si nou pa kite yon ti kòmantè, m ap wè nou pa zanmi m wi. Kite yon ti tèt kòmantè pou mwen epi abòne, like, epi pataje. Sa fè lontan nou pa wè m, pa vre? Depi kilè m fè prank? M pa gen plis ke 1 an. M pa janm fè prank. Oh! Avan m kòmanse tou m ap tou fè ti anons sa pase. Tout moun mwen te pwomèt, tout zanmi Facebook mwen yo m te pwomèt pwojè a n ap fè yon ti eskize m. Nou konnen bagay yo pa fasil. Bagay sinema sa yo kounye a mwen nan sinema bagay yo pa fasil vre non. Paske gen anpil difikilte, m rankontre anpil difikilte nan sinema. M kòmanse choute se vre men m poko lage, yo poko ban mwen videyo yo. Ok, m kwè nan mwa sa n ap jwenn premye epizòd lan. Yon trè bèl feyton, m ta renmen pou nou lè m lage li pou nou pataje li avèk zanmi fanmi nou pou mwen paske yon bèl feyton ki titre Ma meilleure amie m'a trahi. Se yon bèl feyton, trè byento n ap jwenn li sou chanèl mwen, ok? Nou pral kòmanse. M pran, kòm m pa konnen si nou wè sa tou, m wè l fè cho anpil. M p ap ka fè prank lan anndan. Mwen pral chita sou galeri an pou m tann, pou m ka tann Melissa vini, ok? M pral deyò. Ok. M pral enstale ti tèt kamera mwen. Ok. Mwen fin enstale ti tèt kamera a la, m ap tann Melissa vini. M pral fè l malonèt. Ret branche pou ti tèt prank sa. Li poko vini, m ap gade pou m wè si l ap rive. Nou pral wè vrè vizaj mwen. M pral ba l malonèt. Ok. Ok. M pral ba l malonèt pou m tann li vini. Ok. M pral fè yon ti chita pou m tann Melissa. An m ba l yon ti zoom. An m ba l yon ti zoom. Ok. Ban m fèmen pòt la. M ap fout ti poze lè m wè l pral vini m ap bare l. Ok timoun men l ap vini, l ap vini. L ap vini. Becky. Woy! Ou pa wè mwen? Ay. Ok, love. Bèl, wi. Mèsi kanmenm. Kòm bon, jodi a 1er janvye. Alwa mwen. Woy, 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 woy. Sa w bay la, mwen? Paske mwen, mwen renmen chokola cho. M la, va sa tou. Ouf. Sa la m sot benyen la, monchè. Alo? Ah, ok. Tèt chaje. Enben, pa gen pwoblèm, w ap fè m konnen kilè. Enben, samdi si Dye ve. Enben, ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Tounen mwen fi. Oh. Si yo vin lakay mwen te men ou wè mwen te voye rele w. Wouyy, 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 m pase. M pase vin fè pa pa pa. M pa nan pa pa. Ki mè pou pase pitit la? Lè sa m pa, depi kilè m soti? Yè apremidi m te soti, antan semèn nan m pa soti menm non. Aprè sa. Sèl samdi m te al nan tounaj, alò samdi m pa soti. Bon, bay ti ji w ap bwè. Bay yo bèl lanmou. Bon. Oblije, baz. Bwè zèl pou pitit. Hey, tanpri wi avèk zo lan, tanpri wi sèm, tanpri wi. Aprè sa, e nou menm sa ki konn vini, vin chita kay moun, vin bay moun zen, aprè sa pou nou ka di, wi, oh, kòman yo konn di, entèl te di yo, yo te, aprè sa lè w al kot moun nan, yo, yo te di ki yo, yo konn di, tanpri wi sèm, pa mete m nan zen non, zanmi pa tanpri se konsa yo ye sèm. Yo ka annik vin lakay ou, vin fè Ou te gen sa pou te di m, pa fè m sa. Oh, pa fè m bagay konsa. Wè, w ap ban m zen. Èske w konn de kisa, kisa m pral di w? Kisa k zen an? Ou ka di w ap di m, ou pa ka di w ap ban m. Depi w tande zen, aprè sa pou w ka mete m nan lo. M konn abitye mete w nan lo deja. Èske m konn abitye mete w nan lo? Antoulèka, m pa bezwen zen pou pa di m te di papa. Oh, men èske manman w pa oblije fè m malonèt konsa, manman w te ka di m ou pa bezwen konnen, mwen pa menm konn de kisa m ta pral pale lè w di m sa. Alò, m te di, oh, Rony te di, ou menm ankò k vin lakay moun, vin mache frite kay moun wi. Konsa? Talè, talè, talè. Epa w te respekte m an jwèt konsa? E sa pou m di w? Nou menm ankò ap mache frite kay moun, vin bay moun zen, apre sa vin bay tripotay konsa, pa di m, oh, pa fè m sa, pa di m ap mache frite lakay ou, pa fè m bagay konsa. Kòman m ap mache frite lakay ou a? Imajine w depi avè w cho nan kò m, e pa m pa janm pase lakay ou, kounye a m pase w m ap mache frite devan lakay ou. Ou serye a sa w di m nan? E pa ri m t ap. Konsa kounye a ou fin fòl. Poko. Sa w vin fè la, sa w vin fè? Se pa frite w vin frite? Imajine w. Imajine w te, yè w di m w ap vin lakay la, sa vle di yè w te di m w ap vini, mwen m pa t kwè w t ap vini vre, jodi a ankò w rele m pandan m fin benyen, m di, oh, m ap vin lakay w nan wout m ap vini. Lè konsa m vin lakay, pa lè w nan wout, nan wout w ap vini. W ap rele moun nan davans, si l la oubyen si l ap resevwa w, l ap resevwa w. Ou pa ka annik rele moun nan, oh m nan wout m ap vin lakay ou. Hein? Pa fè m sa, depi kilè w te konsa? Alèz, m twò alèz avè w ki fè w ka ateri lakay mwen konsa. Oh, ou pa t oblije di m sa omwen, m pa wè poukisa w oblije Ak pran wont la, si m pou m pa vin lakay ou ankò, di m pa vin lakay ou ankò. Non, m pa di w pa vin lakay mwen. Ou pa ka vin lakay mwen. E lè w rive nan wout pou w ap rele m, m ap di w ap vin lakay mwen. Valè fwa m konn ap vin lakay ou e nan wout m konn rele w m di w sa. Èske zanmi m zanmi w konsa? Mwen m konnen amitye m gen avè w amitye sinema. Ak madanm ou. Mèsi sè, mèsi bokou. Ou te gen sa pou w te di m oubyen? M gen enpresyon w ta gen kèk pwoblèm. Ki pwoblèm? Ou wè m a yon kri nan men m lòt mande. M pa kwè si w te gen kri nan men w e chita w t ap chita konsa byen alèz konsa. M panse w te ka al bò kòman kote sa rele? Bò katedral pou m ale paske m sanm poko mache bò. Bon non men m te wè paske mwen m te trèt konsa. Si m te Non bagay serye yo trèt paske m panse. Ou pa konn moun ki trèt? Lè yon moun trèt, se lè l ap manje dèyè do, li pa ka kanpe anfas ou pou l di sa. Mwen men nan boul figi w m di sa, e pa nouvèl m bay. Ok? M te vle pou m di sa anfas. Nou menm, nou menm sa, e konsa nou ye medam Pòtoprens sa yo. Konsa nou ye menm. Te gen pou l te di m sa, mwen vini se wont l ap fè m. Men pitit, m p ap mache frite devan pòt lakay ou ankò. Epi pa di m ap mache frite devan pòt lakay ou, si w pa t konn di m vin lakay ou, si m te ka kite lakay mwen m vin chita lakay ou. Ou gen tout rezon pou di m sa, pa paske m sou manman epav. Kounye a w vin lakay lòt lan, l ap di w konsa, konsa, si m di w m ap mache frite, sesi sela, poukisa tout bagay sa yo? Poukisa tout bagay sa yo? Se mwen te annik di w konsa, Melissa menm menm nan wout lan m ap vin lakay ou wi. Ou pa ta Sa s on pwoblèm, m pa wè l s on pwoblèm non. E si m te gen yon moun la m pa t vle w wè l? Menm lè w te gen yon moun la ou t ap di m konsa w pa lakay ou. E vre? Ou pa bezwen fè m wont konsa. Kòm ou te bezwen di m sa anfas, sè m. Ou di m sa anfas. Mwen te moutre w lakay mwen se pa t ou te vini pou mache. Kòm nou te nan nou nan yon pwojè ansanm, Nou nan yon pwojè ansanm, m te moutre w kay mwen paske lè nou ap sòti, nou sòti ansanm men. Ebyen ou pa bezwen sòti avè m Mwen konnen m ka rankontre avè w chak lè nou gen tounaj, ou ka vini pase pran m men. Amitye sa mezanmi, amitye sa rive lwen men. M pa menm bezwen pase pou mwen. Dayè m Amitye a twò pwès, mete ti non ladan. M konn kot tounaj la fèt, ou konn kote l ap fèt. Sa vle di w ap pran wout ou al nan tounaj ou, m ap pran wout mwen m ale. Dayè m pa Amitye la twò pwès. Enben ok, kòm amitye a twò pwès, n ap vide yon ti dlo ladan. Paske m douko pèmèt anpil, m ap mache. Epi tou bagay mwen la ou la w ap manyen manyen. Premye fwa w wè sa la. Kote? Sa s on bagay li ye la? Kisa w gen la? M gen nè. Nè m gen. Ou serye? M panse si w gen, m panse si w gen nè ou te ka rele m a ou vin pase nè a pou ou, men m pa kwè sou mwen pou ta vin pase nè a paske m kite lakay mwen m vin la m pa kwè sou mwen te ka vin pase nè w la. Sa jan fi frekan. Bon m pa tande piti. Bon m pa ka fè zanmi epi n ap fè zanmi. M pa M pa renmen lè w ap di nou pa ka fè zanmi. M te zanmi w fi. Kote m te pase m te zanmi w? Ok manman, ok kòman moun zanmi moun? Zanmi m, ou p ap janm zanmi m. Kòm ou pa t zanmi m. Kòman ou kòm w ap fè m Kòm ou pa t zanmi m, ou p ap janm zanmi m. Zanmi yon moun. Ou mèt poze tande sè. Kòman ou zanmi yon moun? Ou mèt poze. Sa vle di ou nan yon sinema ansanm avèk moun nan, w ap jwe ansanm avè l, sa vle di zanmi w li ye. Enben ok, kòm ou pa zanmi m, pa gen pwoblèm, sa vle m ap pe la. Kòm ou pa zanmi m, m p ap met pye m, m te konn vin ankò, m te konn vin mache frite devan pòt lakay ou. Depi apati de jodi a, m ap ret lakay mwen. Lè gen tounaj, kòm m konn kot tounaj la fèt, ou konn kote l ap fèt, epi n ap al nan tounaj. Ou te dwe fè sa deja, sè m. Al bwè ti dlo aprè sa m al lakay mwen. Epi sanwont. Wi, mwen dakò sa k pi sanwont. E nòmal. E mwen k sanwont vre, paske m ap mache frite. M poko janm wè jèn fanm sanwont. M ap mache frite devan lakay ou. E nòmal fò w ap jwe sanwont. Move zanmi. Sa vle di pou jan m ap pale ansanm avè w la, ou gen ase odas pou w antre anndan pou al bwè dlo, Melissa? Zanmi ala jèn fanm Pòtoprens sa yo manman. Humm m wont pou ou. M wont pou ou. Epi tou dat sa sa wap fè anndan tou. Dlo sa ou pa ou pa jwenn dlo nan frizè a? Kounye a ap vin di m dat sa, si m pa jwenn dlo nan frijidè. Oh. An nou fanm frekan mesye. Bann move zanmi. M wont pou ou. Sa w fè m nan vrèman fè m mal. M pa t zanmi w, mwen di w sa deja, m pa t janm zanmi w. Men kòm ou pa t zanmi m sè m. M pa t zanmi w. Kòm ou pa t zanmi m, ou pa bezwen zanmi m ankò. Sèl Bondye nan syèl la m zanmi m. Men apa Bondye. E li p ap trayi m. Sèl Bondye k p ap trayi m. Apa Bondye nan syèl la ki ta pou zanmi w, kiyès ankò ki ta pou zanmi w? Yon tèt parèy ou ki ta pou zanmi w, kiyès ki ta pou zanmi w ankò? Lè yo pa gen anyen pou yo fè, mache frite kay moun. Mwen k te di w m pa gen anyen m fè? Lòt la se ke li di, m gen yon zen pou ou. W ap di m te konn fè tripotay avè w. Men pa bouyi zen avè m ankò tande. M te konn bouyi zen avè w sè m. M p ap gen pawòl mwen pou m rakonte w. M pa menm pa t menm bezwen tande zen lan, ou wè m deja M ap tann ou paske m konnen w se yon moun ki toujou bezwen konnen. M ap tann ou. Kote w ap jwenn mwen? Bon, w wè pou tèt sa w di la, pou nou pa nan pale. Ou wè pwojè a nou gen ansanm nan? Swa w ladan oubyen m pa ladan. M gen enpresyon m ap kite l pou ou. Sensèman, m ap kite l pou ou. Non, m ap kite l pou ou. Paske m twouve w trè pèmèt, trè derespektan. Fi an annik sot lakay li a te wi. W a di non nan salon lakay li. M wont pou ou. Sensèman, m wont pou ou. M ta renmen konn ki non w gen la. Ou pa bezwen imilye m ankò non. E mwen k te pèdi je 3 zan m te sanwont. M te san santiman. M pa fè w jwenn mwen met zago m devan lakay ou ankò. Si w te vle. E si m te vle menm wi. M pa kwè w pèmèt pou ta ranse avè m konsa ankò. Al lakay mwen tande. Si w te vle, si w te vle. Vini m pale w m di w dènye mo. Vini m pale w m di w dènye mo. Vini m di w dènye mo. Sanwont m sanwont machè, m pa kwè si m pa t sanwont pou m vin lakay w pou se wont w ap fè m imilye w ap imilye m poukisa la? Poukisa? Men mwen sa k genyen? Ou apati de jodi an, pa fout met zago la ankò. Enben, ou pa m Pa mete zago la ankò. Èske ou pa m te vire do m ale tèlman pou m pa met zago m devan pòt lakay ou ankò? Paske nou menm, nou menm nou pa gen sa k rele nen nan figi nou. Oh, depi apati de jodi a m genyen. Ou wè la kòmela m te konn vini wè sou tab ou a m tou fè kò. M tou fè kò sou li paske m p ap met zago m devan pòt lakay ou ankò paske ou t di m pa met zago. Oh! Nan eta sa w te ye la oh! Eta sa w te ye la, machè m te pran w pou moun. M te wè nan gwoup la kòman w di sa m te panse m te wè figi w te make moun mwen m te panse se yon moun ou te ye. Ebyen mèsi dèske w ban m vrè vizaj ou paske m pa janm renmen moun ki trèt, moun ki ipokrit. M gon bagay avè w, w ap jis di m sa m ka fè, ok m vin lakay ou pandan se w konnen m ap vin lakay ou men m vini se wont w ap fè m w ap fè m malelèt. Ou ban m dòmi nan je. Ebyen kòm m ba w dòmi nan je, mèsi sè m, mèsi. M pa kwè w ap janm jwenn mwen pou ta derespekte m ankò ni pou ta fè frekan sa avè m. M kwè frekan sa w fè m la, m pa kwè menm yon sè m, menm manman m, menm whatever moun nan fanmi m ki pou ta fè m wont konsa non. Oh, nou trè pèmèt, trè derespektan. Ou fin pale? Wi, m fin pale, e sa m te gen pou m te di w wi. Bann zanmi trèt, bann kòkòt. Menm jan avè w. Oh, m pa trèt menm jan avè w. Menm jan avè w. Pou m pa trèt menm jan avè w, m panse si m ta gen yon bagay pou m te di w, m t ap kanpe, m t ap kanpe nan boul figi w, m t ap di tèl bagay, fè tèl bagay. Pase m panse kwè. M trèt pa vre? Ou trèt. M trèt pa vre? Oh, sa w fè? W ap bat mwen? W ap bat mwen? Fwa, paske m pa vle fè aksyon, ok? Ou ka fè aksyon. Ok, m trèt, ou annik mete de zago yo la, ou annik parèt, w ap vin ban m tripotay ou. Oh, Roniz, m gon zen pou ou. Kòmswadi se yon zanmi m te ye pou li. Oh, Roniz, m gon zen pou ou. Epi tou w ap di m trèt. Wè m ap tou di sa nan boul figi w. Wè si m te trèt? M pa t ap janm chita la ansanm avè w pou m te di w men sa m gen pou m di w nan boul figi w cheri. M pa t ap di sa. Wè moun ki trèt, moun ki trèt, y ap griyen dan ansanm avè w, dèyè do y ap pale w mal. Ak pou di m pa gen ladan yo. Non, m pa t ap kanpe nan boul figi w pou m di w sa. Non, si w ka kanpe nan boul figi m ou di m sa la jodi a, konnen pa gen okenn bagay w p ap di nan do m. Se vre? Ebyen, m ta swete w fanmi w. Epi wi, ou wè depi apati de jodi a m tou fè kwa, kòm m tou fè kwa devan pòt sa yo, m panse ke apati de jodi a m ap rann e m ap ban nou limit nou, nou menm zanmi. Ale! Oh! Mèsi Vanessa, mèsi bokou. Oh, pap. Melissa! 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 Malo! Si m pa konn si m di vye bagay, m pa konn jwe konsa. Melissa wi! Melissa! Ki lòt machèt la? Vire tèt ou konsa, on prank m t ap fè sou ou. Tande, m ap di w Onis, m pa kwè w te ka fin di m tout tenten sa yo pou w ta di m s on prank w ap fè sou mwen kòman? Sa vle di w pa konn gad prank? Oh, m pa kwè sa. Ey, pozisyon, arete m tande ti fi, m vin lakay ou fè m wont pou sa w Atann, ok, èske w wè m sanble moun konsa? Moun ki konsa yo, li pa make nan figi moun. Pandan w rele m ou di ou nan wout w ap vini an. Pozisyon. Konsa bon, m tou fè ti prank sa. M ka di konsa. Pou mache kay moun twòp. Ok, epi m p ap mache. Gen lontan m pa fè ti prank men. Lage m tande. Lage m, lage m, lage m. Kote yo met kamera sa, Onis? Kot kamera? Ye. Onis, wè. Wè, ou dwe m tande. Lage m. Sa n wè? Wè. Poze nou. Wè Onis, m ap prank li. Asa w konnen mwen jwe moun? Non, m ap prank ou vre, wè, m ap fè w respekte, m ap prank li. Nou mèt prepare nou, m ap prank Onis, m ap fè Onis poze. Gade sa fi a fè m, li pran kamera l sere l epi l ap fè m tout wont sa yo. Ou di m w ap vini an, m gentan kouri tèt mwen tèlman te lèd. Tèt ou te janm konn penyen. Kounya M kouri fè de ti kouri sa yo nan tèt mwen, kounya m ap jere w, gade m pral chita la byen pwofite m. Mwen m pa ki moun m ta sou kò m, sou kò m, sou kò m, sou kò m, sou kò m. Paske w derespektan twòp. Si m di m byen pran l, kite yon ti kòmantè. M ap pran w wi, serye. Vini, vini pale, èske m byen pran w? Li wè li byen pran m vre wi, li byen pran m. Wè, m ap jere l. Wè timoun, e nou k pou di m ki prank pou m fè sou Onis, paske wè, m ap jere l. Wè lè m ap pran l lan men m kriye fò m fè Onis kriye, paske Onis derespektan twòp. Ou prank mwen, pa vre? Ou prank mwen. Onis prank mwen jodi a. Onis, men eta sa w te ye la? Retire kò sou mwen. Ey, retire kò sou mwen. Ou wè la, malgre sa w wè la, m ap toujou ale. Paske w te pouse do m. Epi vin pale avèk fanatik mwen yo. M pa pral pale, oh. Oh. Vin pale. Timoun. Pou anonse yo ke m te fè, ti anonse yo, ti anons feyton an nan intro. Mwen jodi an. Feyton an trè byento mes amours. Ma meilleure amie m'a trahi. Sou chanèl Roniz. Kòman w rele ankò fi? Kòman w rele ankò? Roniz Petion. Roniz Petion, n ap jwenn feyton an timoun. Wè malgre l prank mwen, m oblije reziye m ap anonse feyton. Men wè, m ap pran l wi. Avan semèn nan fini m ap pran l. Paske Onis frekan twòp. Fi a fin fè m vin lakay li cho nan kò m epi pou l te ka prank mwen wi. Wè timoun l ap danse wè. Ap danse. Ebyen pale non pou sa pou yo fè. Al abòne avèk chanèl la, kite yon ti kòmantè timoun. Men Onis byen prank mwen jodi an vre wi. N ap kite yon ti kòmantè, n ap like, n ap abòne, n ap pataje videyo a pou nou avèk zanmi fanmi nou pou yo ka gade ti tèt prank lan. Si m byen pran Melissa, kite yon ti kòmantè. Men ni, men aktris nou an. Oh, li prank mwen timoun. Lage m! Si nou konn gade 3 blofè nan Wilmix, al gade l. Men ni. Twa blofè, li jwe nan twa blofè, men aktris nou an. Ok, se tout pou jodi an. M ap tounen avèk bèl ti prank pou nou. Konnen sa fè lontan m pa poste. Ok, m wè m gen lontan, kòm mwen pral pare lage feyton an, m di avan m lage ti tèt feyton an, ban m tou fè ti prank sa sou Melissa. Lòt semèn nan, m pral prank Nedji. Nedji ou mèt pare wi, men lè m ap prank ou, w ap menm konnen menm. Nedji, Nedji, Edson, aranje nou pitit mwen yo. M ap vini avèk yon ti zo prank pou nou. Wè jan m pral pran nou an, m pral, kòman m pral, m ta di sa? M pral chita la pou m reflechi sa m di. Èske sa m di pandan m nan tounaj, m pa tou pran yo wi. Sa e bagay ki gade w, pa mennen m nan bagay sa yo ankò, pa mennen m nan yo. Sa m di, fò w ede m pran. Ey, pa mennen m nan bagay yo. Fò w ede m pran Nedji wi, Nedji pa ka pran nan prank mwen wi. M ap pare pou w, pa mennen m nan ankò. Tèt prank lan pou nou, m ap pran Nedji, m ap pran. Fèmen men yo, wè, jodi a fèmen bagay wè la m al fèmen. Ok mes amours. M byen pran l. M byen pran l mes amours. Men li, men djaz la. Men li. Men li cheri. Fèmen bagay wè, fèmen, fèmen. Ok mes amours, pa bliye. Pa bliye mes amours. Ok.